Salye e deja swete byenvni ansanm avèk chak grenn medya. M p ap ka site non tout medya ki la paske yo vrèman trè nonbre. Men lesansyèl, depi m salye nou, m panse depi m di m salye tout medya, e nou chak an patikilye nou jwenn salitasyon an. E m pa gen mo pou mwen remèsye nou chak fwa mwen gen okazyon, gen opòtinite pou mwen twouve m nan yon anbyans parèy. M kwè gen medya ki depi okòmansman ki ansanm avèk mwen, ki te la nan direktiv nan lari, ki te la nan premye lansman albòm mwen, ki la nan anpil evènman ke m ap fè. M panse jodi a ankò, avan nou antre pi fon nan albòm nan, m panse chak jou ki pase, sosyete ap konprann enpòtans chak jèn gason jodi a ki chwazi kenbe yon telefòn olye de yon zam. Mesye, m pa ka di nou bat bravo pou tèt nou paske m konnen se men nou ki kenbe tik telefòn yo. Men m ap mande Diamond Delson bat bravo pou chak medya ki la. Avan nou al pi lwen, m panse kanmenm se lizaj, li enpòtan pou nou prezante eskiz nou poutèt reta ki genyen. Se pa fòt nou paske nou konnen se Caraïbes FM ki prezante albòm nan. Yo te fè apèl ansanm avèk nou. Malgre enkonvenyan, bon, nou te oblije fè deplasman sou moto ki pa kòmsi rekòmande non, men nou te oblije fè l pou nou te ka rive la e alè. Bon, m panse jan Jeff ki se responsab medyatik anndan fondasyon an anonse la, jodi a nou la pou nou pwomot oubyen aktivite sa ki pral gen ki se dezyèm vant siyati albòm nan ki titre Rezo. Jan m toujou di l, retire timoun yo nan lari se youn. Men lè w fin retire timoun nan nan lari èske ou kontan tou? Èske jodi a mwen gon fyète antanke Fredson pou m vin di a m gen 96 timoun nan men m, m gen plis ke 220 timoun mwen retire deja, m fè rejwenn paran yo? Petèt si n ap poze tèt nou kesyon, kèt, kòman Fredson fè di li retire 220 timoun ki nan men paran yo? Se paske nan lari a gen 3 kategori timoun. M toujou di sa, gon kategori nan lari a, se grangou ki fè yo kite kay paran yo. Le jou timoun sa konnen manman l ka ba l manje, l ap kite lari a, paske se pa vagabondaj. Men timoun sa yo se kategori timoun nou fè rejwenn paran yo, gen nan yo n achte kay, an di gras a sipò, an di Bondye a votre lanmou l nan dyaspora yo, gen nan yo n achte kay pou manman yo, gen nan yo nou anfèmen kay, gen nan yo nou ba manman yo komès, yo rejwenn paran yo. Men gen 96 timoun, an di melanje fi a gason, ki nan fondasyon an. Timoun sa yo se timoun tankou Dyaman, ki te anba mòn pil bo, m kwè nou tout la, nou konn istwa Dyaman. Delson, e m panse Andy, ki se youn nan jounalis ki la, li konn istwa Delson. Dayè se nan men l m te pran Delson, Andy, bon m panse lè m pase Delson, ou pral tande l pral di w li salye yon dezyèm papa ki la, se Andy. E m panse Delson ki te avèk yon bwèt nan men l ki t ap vann krèm mayi. Men jodi a, m di tèt mwen kèt, retire Delson nan lari a, se youn ki gentan apresye pa popilasyon, ki renmen langaj misye. E sa fè nou kenbe Delson nan mizik la. Ebyen, Dyaman se yon jokè li. Tout moun konn sa. Li pa pale anpil li menm, men sa fè yon timoun ki ka parèt la, li fè albòm, li kraze peyi a. Men depi w wè Dyaman ouvri bouch li, li kouvri timoun sa. Sa vle di, nou konn istwa Black Alex. Dyaman li menm, li wè l poze l la. E pa nèg ki chante anpil sou albòm nan. Men nan ti sa l fè yo, ou santi Dyaman enpoze l. Delson nou kenbe, nou kwè ki se li menm ansanm avèk Job ki chante plis sou albòm nan kòmsi nan timoun yo. E Delson li menm li gon vokal ki atiran. E nou tout konn Delson deja, nou kenbe. Alò, n ap eseye bay ti detay ki nan albòm nan, apre nou pral pran kesyon yo. Moun ki pwobab pou nou pa wè twòp sou albòm nan, ke nou te wè ane pase, se Ti Pastè. Rezon senp, Ti Pastè nou ka wè l sou 2 mizik. E m kwè se For Life ansanm avèk yon mizik an fransè, li chante ankò ansanm avèk Fernando. Rezon se paske li te vin kote m, li te di m papa, ou konnen mwen gen ministè m santi anndan m di m preche levanjil pito. Nou konnen istwa Ti Pastè, se nan predikasyon, konprann se nan di w ap bay manti, fyèl w ap pete, e la Ti Pastè, e la Ti Pastè te kòmanse. Ti Pastè pa twò sou albòm nan. Men apre sa nou gen yon pakèt dekouvèt, sitou aswè a la 5 è pa nan 6 è, m kwè nou gen yon videyo k ap soti tou nèf, ki se Job ansanm avèk Salil. M panse nou tout konn Salil deja, ki se yon bon maestwo aktyèlman la k ap travay a Blondy Ferdinand. Lè w di Salil, ou di sa l ye a, ni nan sektè evanjelik la, ni nan sektè AR a, sa vle di, timoun yo vrèman, yo vrèman monte. M panse se tout detay sa yo, petèt, si, alò, sa k fè wè m presipite, se paske m gen presantiman, E sa yo nou ka, ti detay sa yo nou ka pa poze kesyon sou yo, men mwen oblije bay yon flash, petèt pou moun ka yon ti kras konprann. Albòm nan, petèt kesyon sa pral poze m konnen, konbyen mizik ki sou li, li gen anviwon 21 mizik sou li. Se yon albòm ki vrèman rich. Premye a te gen 7, nou miltipliye l 3 fwa 7. Sa vle di, li gen 3 fwa lavalè sa k te sòti avan. Sa se pou moutre w ke pwodiksyon an li ogmante. E deja bravo pou frè Gab ki te kòmanse ansanm avèk nou. Kounye a nou gen frè Alexis ki an tou, ki pwodui, ki ekri e pwodui mizik sa yo. Ann di anviwon 90 pousan se frè Alexis ki ekri yo. Men li pa ekri yo konsantman kòm se avèk li menm. Li tande istwa timoun yo. Men nou gen Ketty ki ekri pa l, nou gen mwen menm ki ekri dènye mizik sa ki se Jezi pa responsab la. Se t on pwojè ke m te gen pèsonèl. Men lè m remake m wè Job parèt avèk yon chalè a Ketty pou antre ti dyaman m nan, avèk ti dèzòdman ki te kòmanse, epi m di m ap bay nèg yo jwe mizik la. Bon, finalman, se yon mizik k ap fè wout li. M panse se tout detay sa yo nou eseye bay, epi aprè m panse kesyon yo, yo pral kòmsi elaji kad dafè moun konnen sa yo pa t konnen sou albòm nan. E nou konnen deja, vant siyati a se dimanch k ap vin la, k ap 8 septanm, l ap fèt N-Fraza, e n ap gen plizyè kad k ap la. N ap gen plizyè figi k ap la. E nou gen Blaze k ap vin bay blag. Sa vle di nou gen yon pwogramasyon ki ap vrèman rich. Se vrèman yon bèl aktivite e m kwè se yon grann premyè l ap ye. Sa vle di nou potko janm jwe Pòtoprens kòmsi nan entèval sa. Nou jwe pou lòt moun, men te fè yon pwogram andan kòmsi avèk tout vigè sa oubyen tout chalè sa, m kwè se premye fwa l pral fèt. Paske nou pase Pòdepè deja, nou tout konnen, nou pase Jevni, nou pase Okap, nou pase Aken, nou pase yon pakèt kote. Men jodi a, m kwè se jou pa moun Pòtoprens yo. Dayè m kwè ke moun yo ki t ap bote kat yo la, e nan 3 aks oubyen 3 kote ke nou mete yo, ki se bon jan makèt Dèlma, bon jan makèt Petyonvil, epi radyo Alelouya FM. An en mo, m panse se la e n ap fè yon ti kanpe, e m panse Delson tou li gen apwòch pa l, m pa konnen èske m mèt tou entwodui a Delson, men apre nou ap pran kesyon yo. Wi, wi, ba yo lapawòl. Ok, bon, nou konnen gon jan nou toujou fè l, Dyaman. Jezi pa responsab. Papa Jezi chay pote. Ou jwenn pwa lekòl ou mouri sòt. Jezi pa responsab. Pa gen kouvriye, pa gen paspò. Jezi pa responsab. Jezi pa responsab. Ou gen medsen pa vle travay. Jezi pa responsab. Lavi son kote ou gache vi. Jezi pa responsab. Ou vin legliz w ap chofe ban. Jezi pa responsab. Nelson, gen youn retire. Jezi pa wè w la. Jezi pa wè w paske w te blan. Alò, gen yon kesyon m te poze Nelson. M te di Nelson, li gen anpil fanatik e ki te blak ki vin wouj. M te di Nelson, èske li pa kwè l ap pèdi bann fanatik sa yo? Èske w pa pè moun sa yo prale? Se jis yon mizik li ye, si moun yo kwè nan faz yo kwè l. Mwen pa gen pwoblèm si kòmsi mwen te gen yon fanatik. Poutèt sa mwen di a m pa kwè sa pral choke. Si toutfwa sa ta choke, mwen gen Jezi kòm sovè ki ka ranplase. Paske m sot sou yon moto avè w la, moun yo pa menm wè m sou moto a, e kòmsi m pa t la. Men Bondye ban m ti kras imilite, m pa fache, paske se Delson tout moun ap rele. E m dèyè do, m dèyè do Delson. Sa vle di moun yo pa wè m a tout gwo tèt mwen, tout gwo vant mwen, yo pa wè mwen. Men yo wè Delson. Mwen panse kanmenm se konsa papa travay, e ou dwe fyè de pitit ou. E m panse jodi a nou ka di, e Delson avèk matirite oubyen kapasite l genyen. Wa m konnen se pa li ki pral direktè òfelina a, epi Djaman ki pòs ou ta ba w? Ki pòs ou wè m ta ba w? Animatè. Ou pap kanpe bò kot Delson? Sa, se w konprann di la, se pa se konnen m pa ka ba l nenpòt bagay wi. Paske si m te bay di, bay direktè a deja. Kounye a li di m sa m ba l, kounye a mwen menm m a di li a dezyèm direktè. Nelson, m pa konnen si gen bagay ou vle di de gwo aktivite sa. Pou mwen kòmanse, mwen salye, pou mwen kòmanse, mwen salye tout jounalis ki fè gran deplasman sa pou emisyon sa. Anfèt, mwen salye papa m, Paulus, avèk tout fanmi li, mwen salye Fondasyon Connection avèk tout ekip li, e mwen salye dyaspora yo tou ki kenbe, ki pa janm dekouraje sipòte Fondasyon Connection pou anba fèm nou. Jodi a, li se yon plezi pou mwen e mwen santi mwen fyè pou kote m te avèk pou kote mwen ye la jodi a. Mwen santi mwen fyè de vi m ap viv jodi a. Jodi a, prezans mwen la se yon nouvèl mwen pote pou mwen di Ayiti. Yon nouvèl mwen pote pou Ayiti, dimanch si Dye vle ki ap 8 a 3 zè PM. Frè Luckson zòn pa fè mwen gen aktivite nan yon fraz la. Mwen vin di nou vin sipòte Fondasyon Frè Luckson zòn pa fè mwen nan sèlman 500 goud. Vin sipòte avni Ayiti, vin sipòte avni peyi. Mèsi.